n ap voye videyo sa a pou fè w konnen ke nou an prezans, nou an prezans yon gwo, yon gwo inondasyon e jou samdi sa a ki se 3 jen 2023. Lè n ap gade anba a, dlo a monte men wotè, nou menm se sou do kay la nou monte pou ke nou kapab sove lavi nou. E Fafann jiska prezan avèk Kenkenn, men yo nan yon ti kwen lòt bò a. Se men yo, se yon galon k nan men Fafann, yo nan moudon bwa, Kenkenn avè li, avèk Kouda lòt bò a. E di, n ap di yo, kenbe la, pa lage. E jan nou t ap di w la, Piu sou do kay la avè nou, men lòt moun sou do kay, men lòt moun ka madan Lèlè sou do kay. Se konsa sitiyasyon an ye la nan Danpis. Bon, se sa k ap pase. W ap gade lòt bò a la, nan dèyè pyebwa a, se yon ti dam ki rele Dafka ki kenbe pyebwa devan an, anfas ka Lèlè a. Machin, sa se kay, ansyen ti kay Danpis la, ki prèske kouvri nèt ak dlo. Men anba bannann nan lòt bò a, prèske kouvri nèt ak dlo. Bagay ble w ap gade a, se machin mwen an, dlo pase pran. Nou pa gen anyen pou nou di ankò, donk, Bondye sove vi nou, men nou pa gen okenn, nou pa gen plis pwoblèm ke sa, paske se vi ki enpòtan. N ap toujou kapab louwe l ankò. Enben oke, men moun yo k sou do kay la la, se yon dans li ye, y ap mande Bondye pou fè yo gras tou sa. E m kwè si yon moun pa t konn priye kounye a, w ap oblije priye. Donk, mwen menm, li deja fè m gras. Li deja fè m gras paske m sove vi mwen, epi li fè m ka ede tout moun yo. Li fè m ede tout moun yo monte. E se konsa, e konsa sa ye la. E nou kanpe la, n a enfòme w plis.